an nou Kap Ayisyen, presizeman nan ri 24, nan kad preparasyon inogirasyon Impact Church ki nan Versailles. Jan n ap gade dèyè m nan, nou gen manm legliz Impact Church ki ap fè netwayaj nan ri an, dekwa pou nou ka akeyi moun yo avèk pwòprete. Nou gen nan mikwo nou pastè Bruno Furezier ki se pastè egzekitif Impact Church, avèk pastè Floréal Joannem ki akonpanye de vwari Kap Ayisyen an. An nou swiv an imaj prezantasyon pastè yo. Nou reyini nan ozalantou Versailles pou ke nou kapab fè yon seyans de netwayaj, puiske nou konnen lapwòpte li gen yon gwo wòl ke li jwe sou lavi moun. Etan done ke n ap prepare lansman ofisyèl Impact Church nan vil Okap, nou konnen ke nou pa ka panse avèk lansman sa si ke nou pa panse a netwaye anviwònman. Puiske nou konnen ke la Bible di ke nou bezwen yon espri sen nan yon kò sen, men nou pa ka gen yon kò sen si ke anviwònman li pa sen, li pa pwòpte. Se sa ki fè maten an nou reyini pou ke nou kapab patisipe nan seyans de netwayaj sa, kote ke n ap pwòpte zòn nan pou ke demen, si Dye ve, nou kapab gen yon sèvis dinogirasyon ki vrèman agreyab. Maten an, nou la nan kad vizyon Impact Church, legliz ke Bondye enspire m, Bondye ban m vizyon pou m enplante nan vil Kap Ayisyen. E nan kad vizyon olistik la, nou pa sèlman bay manje, nou pa sèlman bay swen sanitè, men tou nou ede avèk netwayaj. E se sa k fè maten an ou wè bale pastè Fanfan nan men l, ansanm avèk anpil lòt manm Impact, pou n kapab netwaye ri 24. Nou adopte ri sa a paske nou kwè antanke kretyen, nou pa la sèlman pou n priye pou n al nan syèl, men nou la tou kòm sitwayen angaje pou n mete men nou nan pat la. E se nan sans sa a nou gen avèk nou direktè vwari a ki pral li menm tou, ki pral bay santiman l, ki jan l ap viv evènman sa a. Yon legliz, yon legliz ki pran bale, ki pran pèl li pou vin netwaye ri 24. Ok, ankò yon fwa mwen di bonjou. Bonjou a Impact Center. Mwen menm se Joseph Vélius, se responsab se depatman vwari mèri Kap Ayisyen. Se tout yon onè ye pou vil Okap e poukwa pa pou mèri Kap Ayisyen. A chak fwa yon antite oubyen yon ONG oubyen yon gwoup moun mete tèt ansanm pou devlope vil la, mete li nan sou yon ray de devlòpman, nou di felisitasyon. Donk mwen menm m oblije fè vizit pa m pou m wè kòman dewoulman an ye, pou m mete tèt ansanm avèk Impact Center. Si yo gen yon pwogramasyon an tèm de netwayaj, nou menm pou nou bay lide pa nou, kote ke sa mèri a li menm li ka fè pou nou mete tèt ansanm pou nou mete retire vil la nan sa l ye a.